N ap di, batri davoka nou kòmanse ap prepare dosye pou yo al depoze plent pou tout gang abiye Ariel Henry ki te vin tire sou tout signatè akò 11 septanm nan. E nou di yo nou p ap fè lach. Mobilizasyon sa nan tout peyi a, se yon mobilizasyon li pa gen prent, li pa gen pwent, li pa gen tèt. Tout baz pran responsablite nou. E jodi a, nou lanse, pandan ke nou nan lari a, n ap kòmanse bat tenèb nan non tout espri zansèt yo. Yon nèg tankou Kabra Lamò, yon nèg tankou Tousen, esklav! Chenn sa men nou mare a, nou menm nou pral moute barikad nou pi wo e n ap stilman envite elèv lekòl yo ki pral konpoze la. Lè w wè nou nan lari a, elèv lekòl yo, lè w wè nou nan lari a, se kont grangou, nou menm ki pa ka achte kaye, nou menm ki pa ka achte plim, nou menm ki pa ka achte liv, jodi a lekòl pè. Men kongranis yo jodi a yo moute tèt nèg nan peyi a, sistèm nan nou menm, ansanm òganizasyon nou wè la jodi a, n ap kraze l e nou di peyi a, nou menm nou pa gen lidè, n ap di pèp la jodi a, tout moun ki konnen, ki te bò kote pèp la, depi w pa ka vin sou beton an, nou pa konnen w ankò. E jodi a n ap kontinye, nou menm pèp la, nou pran desten nou an men, nou pa voye moun al negosye pou nou. Nou pa voye kisa nou fè? Kisa nou fè? Nou pa voye okenn moun al negosye pou nou. Gade, pou m fini, pou m fini. Nou konnen, moun ki kòmanse bay lajan yo, ki pral bay bann yo kòb pou yo pa sòti. Chak mouvman nou lanse, yo bay lajan pou bann yo pa sòti. Men gen de moun sa yo, yo te nan lari a. Moun ki pa pran telefòn nou yo, yo mèt kòmanse pa pran n menm. Paske jodi a nou ba yo bout tèren, nou ba yo katon wouj. Gade pri yon sak diri, gade pri yon bach fè, gade eta Kwabosal kraze, moun pa ka travèse Matisan. Jodi a n ap fè sipèsta, nou konnen nou wa, men wa yo.